Ok, ban m rele l pou m wè. Oh Jezi, fè l pran non Senyè paske l vrèman manke m. Bon, sa l ap regle konsa? Kèt mesye, depi maten m lakay mwen m pa fè anyen, fò m wè sa k gen nan lari a. Se lari a k djòb mwen frè m. Oh Jezi. Bagay sa tèlman banm pwoblèm anfen. M santi souf mwen ap koupe. Depi maten li pa janm rele m, menm yon tèks li pa voye pou mwen, enposib. Waw. Oh papa, di yon mo pou mwen non. Sinon m ap mouri. Bon, lè sa a, kiyès k ap vin anmerde m la? Oh Jezi, fè li non, ban m al wè. Oh, madanm. Madanm, kòman ou ye? Kòman ou ye? Malgre gen maladi vre, pero pou n fè prevansyon. Kèt mesye, maten m leve la men, lè a lèd nan menm la la men, shit men. M bezwen al achte yon gwòg la pou m bwè la men. M wè l fè frèt anpil men paske m bezwen chofe chanm mwen. Lè m wè bagay yo ye la men. Yon kout gwòg pou m pran la men, pou m ka desann frèt sa men. Paske bagay yo rèd men. Kounya la madanm, depi kilè nou wè? E ou k pral konnen. Kounye ou pa janm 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 pase la pou vin wè m, èske m mouri oubyen? Bon, w ap di sa. Lè w pase bò lakay mwen, se kay nèg ou ale. Ah, ma chère. Non, pa di sa. Oh oh, m bliye ofri w, ou pa bwè anyen oubyen? Wi, ban m yon ti ji tou piti. Wi, m konn sa manman visye. Se sa k fè m pa renmen vin lakay ou. Wi, ban m nouvèl babo non. Ou gate sanm. Non, e li m te konnen. Jiska mentnan, wè talè a la ou t ap byen pase kounya la ou tonbe nan. Non, e li m te konnen. Sa k pase? Ti sa rann lavi m enposib. Sa k genyen menm? Tout lasentjounen l ap rele m, rele m, rele m, rele m. M pa ka nan bagay sa yo menm. Men si l rele w e paske l renmen w. Paske l renmen m. Nan annuiye m nan? Non, e lanmou ki fè l ap fè sa. Ah, il y a l'amour dans l'air. Pitit! M ap tande w. M rankontre avèk yon Richard. Ah bon? Ah bon! Kim! Se mwen pou t ta di w. Ban m zen pitit. Depi m fin nan sou zen. M tèlman renmen ti gason an anfen! Men ban m di w bagay. Èske w panse l renmen w tou de bon? Ah, sa pa gade m. Ben ok, kontinye pitit. Ban m yon son. Imajine w, m pa ka fè jounen san m pa tande l. Men ok, ou pa ka fè jounen san w pa tande l? Ou toujou ap rele l? Se pa. Men èske w rele Babo? Babo? Ah, Kimbe! Sa ka rive, mwen avèk jenòm nan, epi mwen rankontre yon lòt, lanmou m gen pou li an pli fò ke sa m te gen avan an. Bon m di w bagay, imajine w li ba w tout sa w gen bezwen. Epi w fèk rankontre yon lòt moun, ou pa menm konn si l renmen w menm, ou kouri di w plis renmen l. Eh eh eh, kanpe, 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 kanpe. Gen yon bagay ki di w ke lanmou pa achte. Ah bon? Men, ban m di w bagay. Ou di ou rankontre jenòm sa. Depi kilè w rankontre jenòm sa? Bon, ban m pran yon ti gout ji, tande, m a fè pi byen pou m desann kèk. Epi w pa, epi dat sa m chita lakay mwen, m vin pran ti tèt zen sa nan men w. Non, oh. W ap mawon. Non, m pa mawon, oh. M pa mawon, bon lè w pase bò lakay mwen kot nèg ou ale, ou pa menm antre lakay mwen menm epi w ap di sa. Ebyen, m al chèche kote ki gen lavi. Ah bon? Lakay ou pa gen lavi, pa gen anyen serye. Enben kounye la m pral chèche kote ki gen lavi tou. Non machè, ou pap vin pran ti tèt zen yo. Fin ban mwen piti. W ap gen kè sa. Fin ban mwen, ban mwen. Wi, te m di w, kilè w ap rankontre avè l menm? Kilè w vle rekonèt li? Bon, lè w vle a. Serye? Lè w vle a, men fòk ou konnen tou, se babo a mwen m vle pou ou. Pitit, si w te wè nèg sa pitit, nèg la konn abiye, nèg la fre. Wi, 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 ou toujou renmen l, w ap toujou di sa. Ton si ton. Wi, ou toujou ou renmen l, w ap di m sa. W ap di m sa. M poko wè l, w ap di m sa. Ay, anfen, tèt mwen nan fòl. Bon, kounye a pitit sa k ap pase w la a? Anfen, ou pa t janm konn pale m, lè w te fèk renmen a Babo, ou pa t konn pale m konsa non. Ah! Sa se yon lòt anplè. Ah bon? Ou rele l, jenòm nan? Kòman w di l ankò? Richard. Oh, ou rele l? M te rele l talè a, wi. Ok, èske w te rele Babo talè a? Wè machè. Wè machè. Kontinye nan, fin ban m ti tèt di an, ban m al lakay mwen. Oh, ou menm k ap marenn maryaj lan tou wi, san pase. Ah, w ap marye avè l? Oh, m pa marye avè l la. Èske l renmen w? Wi, m kwè nan li. Plis ke Babo. Ou nan kè l? Mwen, m plis kwè se Babo k ap marye avè w. M pa bezwen maryaj Babo a mwen menm. Imajine ke l ba w tout sa w te bezwen e li renmen w. Li pa enterese m ankò, ou konprann? Tan Babo a pase, kounye a se pou yon lòt moun tan sa ye, ou konprann? Kèt mesye! Bon sa demwazèl sa gen nan kòm la menn? Depi avan yon sèl bagay li renmen m, li renmen m men lè m di m met manzè alèz deja. Mwen l ap plede rele m, m di l m pap soti, l di fò m vin kote l. Sa m pral fè nan fason mesye? Men kòm se lanmou, si l pa gen pou l ban mwen, li gen pou l di m kanmenm. Bon. Sa w gen w ap fè vwèlta konsa menm? Sa w gen? Se pa vwèlta non menn, depi avan yè m ap eseye rele tifi a menn m pa ka jwenn li, telefòn nan ap plede sone menn. M pa konn sa m fè ankò non menn. Ou nan bagay tifi sa toujou? Ok, tankou ou nan mouda tifi sa toujou depi avan yè w ap bwè kleren kounya la w ap vin mache fè vwèlta, ou nan mouda tifi sa toujou menn? Monchè e paske w pa nan plas mwen ki fè w di sa wi menn. Ou ka imajine w yon moun ou renmen ou gen plis ke 2 jou ou pa tande l? Èske w ka santi kijan m santi m kounye a? M pa nan plas ou, m pa nan plas ou vre men si yon moun ou rele l li pa rele w, ou voye mesaj ba li, li pa eko, kisa w vle m fè ou di m pa nan plas ou? Non men, petèt moun nan ka gen yon pwoblèm, paske si telefòn li gen pwoblèm ou dimwens li pa gen chaj, byen ke li pa gen pàn kouran, men si chajè l gen pwoblèm, la se yon lòt pwoblèm men. Donk m pa konn sa pou m fè ankò men m ap fin fè yon lè la epi pou m jis al chanje m apre sa pou m ka al wè l men paske m pa gen chwa men. Ah sa vle di ou pral wè manzè? Men m oblije ale, mennaj mwen li ye men. Non, on fanm ou ekri l, li pa li mesaj ou, ou rele l li pa pran apèl, epi kounya ou di ou pral lakay li. Èske l gen randevou avè w pou al lakay li? E si w al lakay li ou jwenn yon lòt moun? Men sa ok, sa w vle m fè? Bon ok, ban m yon konsèy. Dayè m panse si nou la ansanm e ou ka di m sa m dwe fè menm. Ban m yon konsèy. Men mete w nan plas mwen avan w ban m konsèy la pase e mennaj mwen li ye menm. M deja nan plas ou e gason m ye. M nan plas ou. Tankou on moun, ou pa sipoze renmen moun nan sèlman, moun nan sipoze renmen w tou. Toutfwa, ou te ekri l, li pa t li mesaj la, ou te rele l, li pa t pran apèl la, si l te gen pwoblèm ou t ap konnen. Li t ap voye yon moun vin ba w yon bagay osnon li t ap vin lakay ou. Se yon bagay ki pa piti lwen tande. Prefere m tou al chaje m tande. Ah, ou menm ou fou pou fanm sa nèt. Koube. Mesye! E premye fwa m wè misye nan eta sa a menn. Misye pa manje, l ap bwè kleren pou manzè, l ap rele fanm nan, fanm nan pa pran apèl, ekri fanm nan, fanm nan pa fè l repons. Epi kounye a l deside al ka fanm nan. M di misye fanm nan pa renmen l, misye pa kwè. Mwen menm m gen pou m la, m ap ret la e m ap wè finisman istwa sa. Kounya la lè w ap di non l, pwononse l menm mwen madanm m al lakay mwen. E pa, e pa. Ou kòmanse nève m, ou kòmanse nève m a sa w ap di m nan men non mèsi. Gen de lè w rete w pa moun non, sa w fè la. Non mèsi, mèsi. Menm ti rès ji an w pa bwè? Non m p ap bwè non, kontinye avèk Richard ou a. Ciao madame. Kim sa w fè la Kim e pa w ale. Ciao madame. Te di maskapi a. Bon. M pa menm rete menm non. An, e sa m konnen? M konnen Kim t ap retounen. Li pa ka fache avè m. Sa w vin fè la? Si m vin la menm salye w pa ka salye m, m oblije fache sou mwen. M poze w kesyon, sa w vin fè la? Men w pa konn depi kilè m ap rele w? Telefòn mwen pa gen chaj. Ou wè nan fè prese m menm bliye telefòn mwen. W ta ofri m chita. Si w vle chita, chita. Chita. Cheri, kisa m fè w? Mete m alèz. Paske m sonje lè nou te fèk renmen, se te bèl, tout la kote nou pase, tout moun te menm pran nou kòm modèl. Men kounye a, poukisa li chanje? Ou rann lavi m enposib. Sa k fè sa? Tout lasent jounen se rele m rele m rele m. Men si m pa gen lòt moun pou m rele, kiyès ou vle m rele? W ap jwenn. W ap jwenn lòt moun. Pa enkyete w, w ap jwenn. Men ou ka imajine w si m a yon moun, m bay tout mwen menm avè l. Ah monchè, ou kòmanse gate san m la. Oh mon Dieu. Kisa w vle m fè Eve? Di m sa pou m fè. Ou pa ka kite m trankil? Ou pa renmen m ankò? Mo sa pa janm sot nan bouch mwen. Men poukisa ou oblije ap viv avè m konsa? Paske si m vle viv avè w, poukisa ou pa vle viv avè m menm? Ou pa ka, ou pa imajine w nan konbyen fwa m. Poko, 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 silans, silans, silans. Te m di w, a chak fwa m pa di w anvan w vin la fòk mwen rele w pou m di w pou w vini? Men m pa kwè m oblije jwenn otorizasyon pou m vin lakay mennaj mwen non. Paske tout moun okouran ke nou ansanm. Ajanda m chaje. Ou pale twòp la, bon m al ouvè pòt la pou silvouplè. Avèk plezi. Pou m al fè kisa? La porte. Sonje jodi a m vin lakay ou, mete m deyò. M ap rele w. Mèsi, pa gen pwoblèm. M ap rele w. Ciao. Hasta luego. Fin gate san m la. Pase yon vye jounen. Oh Jezi! Waw, gad yon souri m genbe. Ou konnen ke se Bondye ki voye w sou chemen. Mwen menm tou, poukisa w kanpe lwen m konsa? Ou konble m, ou konble m, ou konble m, ou konble m. Mwen di Bondye mèsi paske w nan vi m kanmenm, paske m pa t ka viv san ou. Li bon wi. Oh cheri kòman misye fè fè foto m rekonèt li. Kiyès moun sa? Men machin nan la m pa konn kiyès men. Antouka mèsi kanmenm cheri m pa rete. Oh konsa w ale. Wi paske m pa konnen poukisa misye fè foto m cheri. Ou fin pale menm w ale. Non men m pa konn a ki enterè l fè foto m m oblije ale poutèt sa cheri. Èske yon mal l ap fè m? Mèsi pou sakrifis ou men. Oh. Non e pa ou menm ki gen fot cheri men ou pa mesye a pa gen dwa fè foto m cheri. Mèsi kanmenm bby. M pa rete. Ebyen dakò. Dakò bby. Rele m. Mwen sot wè a fanm nan la, li pa mennaj manzè a non. Li pa mennaj manzè a. Men, ou konn sa m pral fè? fè, m konn sa m pral fè. Gon patnè m konnen ki zanmi a misye. M konn wè misye kanpe nan blòk li yo la, l ap bwè wòb li. Nèg sa e tafyatè li ye, l toujou ap bwè wòb li, m toujou wè l la. M pa ka pa jwenn misye nan bri an la. Fò m jwenn misye nan bri an la pou m ka kounye a aranje bagay yo. Ah ok, men misye. Sa k gen la resan? Oh, gen la. Sa k ap fèt? Bann la, nou poze men. W ap bay la. Konnen m poze la men. Sa k gen men? Ah monchè men, ou konnen men. M konnen ou konn bwè ti gwòg men. Sa k gen, ou pa gen ti boutèy ou la men? Ah, ou konnen men, nou poze m poze m la men. Achte m pral achte la men, men m fè yon ti poze m la men. Ah, ben sa l ye men. Monchè men, m ba yon enfòmasyon m bezwen nan men w men. Èske ou pa rekonèt yon patnè? M konn wè, m konn wè misye epi li menm. Misye yon ti jan gwo. Zòrèy misye, misye yon ti jan gen gwo zòrèy tou wi. M gen yon enfòmasyon pou misye menn, men ou konn misye pa zanmi m. Men m konn wè ansanm a misye menn, sa vle di, gen yon lè misye te, m t ap pale avè misye, yon rapidite konsa m pa t gentan pran nimewo l, men m bezwen nimewo misye. E m vin pase pa ou menm menn, m pa konnen menn kòman ou ta fè, ou ta fè m jwenn nimewo misye menn. Ou bezwen nimewo misye? Wi menn, m bezwen nimewo misye menn. Baz, kòm m poko konn wè w ap pale a nèg la, m pa ka kou m ba w nimewo nèg la konsa menn. Non, misye, mwen menm avè misye nou pale deja wi menn, men te gen, sa vle di m te prese menn, misye ta pral ban m nimewo. M pa ka kou m ba w nimewo nèg la konsa menn. Non, misye, mwen menm avè misye nou pale deja wi menn, men te gen, sa vle di m te prese menn, misye ta pral ban m nimewo a, m te prese, m pa t gentan pran l. Kounya la menn, m gon bagay enpòtan pou misye menn. Se sa k fè m bezwen nimewo a menn, nan men w menn. Menn, bon, m pa ko. M gen nimewo a se vre menn. M ap di si se ou k ban mwen l monchè. Monchè, m pa konnen, m pa konnen se pa kèk bagay mal ou al fè nèg la pou ba w nimewo a monchè. M pa janm di, bon, monchè, m pap janm di sa non menn. Konnen mwen. M pap janm di se ou k ban mwen l. Konnen mwen, se gwòg mwen renmen bwè frè. M ap pote yon ti boutèy pou ou. Si nenpòt bagay ta pase nèg la menn, m ka tire w pou li. M ap pote yon ti boutèy pou ou, pa fatige w, m ap pote yon ti boutèy pou ou. Ou mèt ban m nimewo a menn. M tou di w sa frè, nèg la e patnè m ye frè. Si nenpòt bagay mal ta rive l, m ap tire w. Pa gen pwoblèm. Tande menn. Ou mèt fè sa w vle. Èske e bon bagay w ap di nèg la? Bon bagay wi menn. E yon enfòmasyon m gen pou misye wi menn. Bon de bòn klas wi. Ok menn. Depi w di m sa enben, m ap ba w nimewo nèg la menn. Men pa gen pwoblèm non menn. Ban m telefòn nan, mete l pou mwen. Mete l. Ok. Apre sa menn. Non men pa gen cho non menn. M ap wè ou konnen menn. M ap jere yon ti boutèy menn. Pa gen bagay mal ki pral pase ou tande menn. Pa gen pwoblèm monchè. M kontan wè w wi menn. Anben ok baz. Pa gen cho menn. Ok. Yo. Se gwòg mwen m pral dèyè la, m al tcheke gwòg mwen, kote mwen m ale. Sa gen la baz? Alo? Anfòm wi, m pa wè kiyès non. Monchè, ou pa konnen m, ou pa konnen m, e mwen ki konnen w menm. Monchè, m rele w pou yon bagay k ap enterese w la menm. M pa konnen kòman n ap planifye sa menm. Sa l ye la menm, sa l ye la? Monchè, men e vre pou n ta wè menm, pou nou ta yon randevou pou n ta pran, pou n te kapab pale de sa menm. Pase l ap vrèman enterese w baz. Anben ok, men m pa wè kiyès non men fòk m ta gen yon ti ide de ou menm. Non, ban m di w baz. Ou mèt fè m konfyans baz, n ap nèke met jou a. Ou menm chwazi yon jou ke w p ap okipe, epitou w ap di m, epitou m ap nik rive sou ou, epitou n ap pale de sa, epi w ap tou rekonèt mwen baz. Anben ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou rele m, m pa menm mande w kote w jwenn nimewo telefòn mwen, donk, e w ap jis ekri m sou WhatsApp, w ap voye adrès la ban mwen epi pou n ka pale de sa. Men ok baz, enben baz, mache a yon ti bagay nan pòch ou, p ap gen pwoblèm. Non, ou pa gen pwoblèm, ou p ap gen pwoblèm lajan. Anfòm baz. Bon, sa l dwe fè m? M pa menm konn kiyès non mwen. Ebyen, kòm li rele m, m ap tann mesaj li.